Si m ta poze yon ti kesyon, èske se twòp peche nou fè ki pèmèt ke n ap soufri konsa? Men non. Ke Bondye kouvri limanite. Nou nan tout vwayaj, tout kote. Travèse anba fil fè, janbe pon, mache a pye nonb de kilomèt. Nou anbake nan tout kannòt, sou tout lanmè, se nou menm, pa pil, pa pakèt. Nan tren yo pa gen espas pou nou. E jan de vwayaj sa yo pafwa, nou pa menm ka pran souf, nou pa ka respire byen. Men, elas, nou oblije ap vòltije tèt mi, janbe baryè, mache nonb de kilomèt, e pafwa menm plizyè jou a pye, travèse lanmè avèk timoun, travèse dlo pou n wè si n a tonbe nan peyi vwazen. Pou ki rezon? Pou n ap chèche lavi. Men ki lavi? Nou anlè tout vye kapo machin, nou dòmi kote nou jwenn. Pèp ayisyen, se yon destinasyon n ap chèche, mwen konprann. Men pafwa, n a kay vwazen, n ap wè si n a pran refij, pou n wè si n a jwenn yon ti travay. Wi, yon ti travay ki pèmèt ke nou ap bouskile tout kote pou n wè si n a voye kichòy bay fanmi ann Ayiti. Pafwa k ap soufri amèman. Wi, yo soufri vre, yo kriye amèman, bagay la di pou yo. Nou oblije nan lari pou n wè si n a gon ti souri. Men, olye solèy la soufle souri, se chagren, se dlo nan zye. Toutan, toutan. Pou rezon, lòske n rive nan peyi yo, yo pa byen resevwa nou. Y ap fè vye panse, nèg a vès, yo panse mal de nou. Kòman pou yo fè pou yo dispèse nou, pou yo retire nou an fas de yo. Lè se pa Ameriken, lè se pa Ozetazini, se pa Mezon Blanch, se yon lòt peyi. Imajine w pou w wè, pou y ap fè panse pou plis pase 50 mil Ayisyen kapab jwenn depòtasyon Ozetazini. Kòman w t ap santi w? E mentenan, se pa Ameriken. Men se peyi vwazen, prezidan de la Repiblik Dominikèn akonpanye avèk direktè jeneral imigrasyon an ki fè deklarasyon nan jou k ap vini la yo, yo pa bay dat, yo pral mete imigrasyon deyò paske yo fè plis pase 5 mwa yo pa arete Ayisyen. Alò, konsèy pou ou menm, frè m, ki te gentan gen ti kanè a, al renouvle l tande frè m, paske si w pa fè sa, moun ilegal p ap kapab rete lòt semèn k ap vini an Repiblik Dominikèn. E sa fè m mal anpil lòske m wè frè m avèk sè m yo, yo ap anbake nan machin, y ap pran yo, bouskile yo, fè yo rantre nan machin, tankou kabrit, y ap arete yo pou yo voye yo tounen ann Ayiti. Li lèd anpil, men, lè n rive lakay, sa lakay di? De bwa louvri, anyen yo p ap di pou nou. Sèlman Bondye ki kapab di yon mo. Hum. Konprann wi, se nòmal ou pa ka dòmi lè w tande jan de nouvèl sa yo. Yo atriste w, yo fè w tris, paske se pa nou menm sèl non ki ilegal nan peyi a. Gen lòt nasyon. Men poukisa se pou nou menm sèl imigrasyon egziste? Hum. Ebyen frè m, yon jou n ap wè yon bèl Ayiti, solèy la gen pou soufle, pou leve sou peyi nou.